Os Sete Sinais do Fim. Nan epizòd jodi a, nou pral pale sou Izrayèl, pèp apa pou Bondye a. Izrayèl, pèp apa pou Bondye a. Kote ki sen an anpil kote de gran pwofesi. Sa se yon bagay enkwayab, kòman yon kote ki pi piti y ap fè anpil nan mond lan. Siyal ke Jezi ap tounen, li liye ak sa k ap pase nan peyi Izrayèl. Sa ki pi enpòtan kòm siyal, lè pèp Izrayèl la tounen ankò pou peyi pa yo, lè yo kreye peyi Izrayèl nan 1948, pwofesi ki nan Bib la deja anonse. Ki moun ki janm tande koze konsa? Ki moun ki janm wè bagay konsa? Èske yon sèl jou kont pou fè tout yon nasyon? Èske lapoula yo ka fè tout yon nasyon? Mòn Siyon an p ap soufri anpil avan nasyon an fèt. Pandan 2000 lann, pèp Izrayèl la, yo gaye nan tout lemonn, lwen de tè pa yo, paske Jerizalèm yo te destwi, yo te detwi Izrayèl nan ane 70. Yo anvayi Jerizalèm e detwi tout bagay nèt. Jezi te di nan tan pa yo, pa rete wòch sou wòch. Men, yon bagay ki fè nou sezi, nan 14 me 1948, yo rekonèt Izrayèl kòm peyi ankò. Men sa mwen menm, Senyè a, Bondye sèl Mèt la, m ap di yo, m ap pran yo nan mitan nasyon kote mwen te gaye yo a, m ap sanble yo. Lè nou te wè bagay sa pase, nou rekonèt ke Jezi pi pwòch pase nou panse avan. Pwòp Jezikri te pale sou sa lè yo t ap pale ak disip li yo. Pran leson sou pye fig frans lan. Kou l kòmanse boujonnen, kou l pouse fèy, nou konnen sezon chalè a sou nou. Menm jan an tou, lè n a wè tout bagay sa yo rive, nou mèt konnen moun Bondye voye nan lachè a toupre, li la nan papòt la. Sa m ap di w la, se vre wi, gen moun nan jenerasyon sa ki p ap gentan mouri avan tout bagay sa yo rive. Anpil kote nan Bib la, Izrayèl reprezante pa fig frans, pye fig frans. Sa reprezante yo koupe l, epi apre 2000 lann, yo fèt ankò e kòmanse grandi. Jezi te vle di lè estasyon nan tan ap rive, nou gen kondisyon pou obsève sa k pase sou latè a. Ti tan avan, Donald J. Trump, prezidan ameriken an, rekonèt Izrayèl kòm yon kote ki sen. Jerizalèm kòm vrè kapital Izrayèl la. Li chanje anbasad ameriken pou lavil sen. Anpil lòt peyi ap fè menm bagay, e Brezil ladan yo. Mwen detèmine nan tan konsa, mwen rekonèt Jerizalèm tankou kapital d'Izrayèl. Lòt siyal se preparasyon pou yo bati twazyèm tanp lan. Gen yon enstitit ki responsab pou sa, ki di ke tout bagay deja yo pare pou yo itilize nan tanp lan, yo va bati nan menm kote gen yon dòm, kote ki te gen yon bagay pou mousoumàn, jodi a, nan tan sa yo va bati tanp Salomon ankò. Desanm de 2018, yo konsakre yon lotèl, twazyèm tanp lan. Daprè yo, yo va prepare sakrifis chak jou pou Bondye. Izrayèl, nou obsève Izrayèl gen anpil tan kòm yon siyal enpòtan. Lè yo an lapè, tout lemonn an lapè. Men, lè yo antre nan lagè, tout mond lan, mond antye ap pase difikilte. Nou bezwen obsève e tounen atantif a tou sa k ap pase nan peyi Izrayèl, paske Izrayèl se siyal sou retou de Jezi Kris sou latè a. Pa gen okenn moun ki konnen ki jou sa va pase, ni Pitit la, men li montre nou siyal ke li va tounen ankò, li klè anpil, anpil, epi moun ki atantif a siyal sa a va prepare e pare kò yo. Malerezman, anpil moun pa pare pou lafen mond lan, men lè yo vini, yo pral kenbe l an sipriz. E ou menm, ou deja pare pou jou sa?